Bonjou, bonswa, jodi a nou pote yon lòt tutoriel pou ou. Jodi a nou pral teste entèlijans ou an matematik. Ann ale. Mwen gen 50 dola. 50 dola. Mwen achte yon tenis pou 20 dola. Mwen rete 30 dola. Se toutafè nòmal. Menm 30 dola sa, mwen achte yon pla manje pou 15 dola. Mwen rete 15 dola. Toutafè nòmal. M gen 30, m retire 15, rete 15. Menm 15 dola sa, mwen achte yon bwè pou 9 dola. Yon bagay anbwate kèlkonk. Si m achte manje, fò m achte bwè. M rete 6 dola. Kounye a, sa k pase? Lè m fè sòm 30 plis 15 plis 6, li ban m 51 dola. Gon pwoblèm, m pa t gen 51 dola. Kot grenn dola sa sòti? Se 50 dola m te genyen. Men ni se 50 dola m te genyen. M pa t gen 51 dola. Kot grenn dola sa sòti? Pa bliye mwen plis sa, mwen plis sa, mwen plis sa. Lè m fè sòm nan, li ban m 51 dola. Kot grenn dola sa sòti? Kite demonstrasyon mwen lan yon kòmantè. Si w wè kot grenn dola a sòti, kite l lan yon kòmantè. Si w pa wè tou, w ap di m ou pa wè, epi m ap fè demonstrasyon an pou ou. Tchaw tchaw, se sa m te pote pou ou. N ap kwaze nan yon pwochen videyo. Challenge pou ou, Mani.